Ok, hello, hello fan mwen yo. E nou konnen deja se Dunamis, atis prefere nou an. Wè jodi a la, jodi a m deja parèt poum al pranke Betty. E fanatik mwen yo, map di nou yon bagay. Betty se youn nan yon moun ke m konnen m pa ka pranke menm menm ditou. Jan map pale avè nou an, m pa ka pranke l. Wè jodi a, map pranke l. Fòk m genyen prè de nenpòt 4 a 5 mwa depi m di map pranke l, m pa janm kapab. Men jodi a, m chwazi pranke l. Ou konn sa map fè? E m gen yon lòt moun ansanm avè m, map rele l pou nou kapab planifye kòman nap fè prank sa. Ou konprann? Fanatik m yo pa fè bri, nou mèt poze nap jwenn prank lan. Ok fan yo, ok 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 fan yo, nou pral wè Minèv. Se Minèv map pran ansanm avè m pou n kapab al prepare kòman nap fè prank lan. Minèv avanse. Ya, sa se Minèv. Minèv. Kòman nap fè sa menm? Bon, m pa konnen paske m gentan konnen Betty se yon moun ke nou pa ka pranke. Chak fwa nou ale pou nou pranke l, nou pa kapab men n ap eseye. N ap eseye kanmenm. Bon, fan yo, jan Minèv di a, Betty se yon moun ki toujou ap siveye. Depi m met kamera nan kay la, li toujou ap siveye. Kòmsi telefòn mwen nan menm l ap siveye. Tout sa m ap fè, l ap siveye. Ou vire, l ap siveye w. Gade, nenpòt jan m vire nan kay la, m pa janm bon, Betty toujou ap siveye paske l konnen m ka pranke l. Egzakteman. On sèl bagay, jodi a m chwazi vin avèk prank sa pou Betty. Fò n pranke l menm. Betty, Betty ka fache avè w wi. Menm ke sa. Li ka di konsa, li ka di ou te konnen, ou te konn prank lan. Men m pa t demoutre l ke m te konnen. Non, ou konnen fò m ta jwenn yon moun ansanm avè m. Ou konprann? Egzakteman. Paske li ka panse se espre m fè, men sa se yon prank li ye. Ok, sa k pase? Men sa n ap fè. Betty, fan yo, Betty tèlman renmen pòm. Ap pranke l an pòm. Anfen, m pa bezwen di nou nan ki nivo Betty renmen pòm. Wè jodi a, n ap chwazi pranke Betty avèk pòm. N ap rele Betty, n ap di Betty konsa ke, e, nou konnen l renmen pòm, n ap di nou gen yon sipriz pou li. L ap kouri vini. Men nou p ap di l kisa l ye. Men nou p ap di l kisa l ye. Men l ap kouri vini pou l wè kisa. Ki sipriz nou kite pou li? Ebyen, nan sipriz la, m p ap ba nou manti. Lè l vini, ou konn sa n ap fè l? N ap fè l danse gede. Ya, egzakteman. N ap fè l danse gede. Bon, li pa renmen gede. Li pa renmen gede? Non. Bon, pa renmen gede, pa pou mwen, paske sipriz sa m ap fè l la, depi m di l se pòm, m konnen l ap asèpte kanmenm pou l danse gede pou mwen. Bon. Jodi a deja premye novanm, Betty pa renmen gede, bagay sa l pa vle wè l, men jodi a Betty pral danse gede. Ok fan yo, e m pa vle pou videyo a twò long, m ap koupe, ok, lè Betty vini n ap rekòmanse. Ya. Ok, ok fan yo, ok, kounye la m pral sone Betty. M pral sone l epi m ap di l mwen nan biwo m pou l vin kote m paske m kite yon sipriz pou li. Betty, fòk mwen di nou, Betty se ti kouzin mwen e m p ap ba w manti, li vrèman renmen m. E nou pase moman nou ansanm. Donk, men e pa mwen t ta vle fè prank sa sou Betty paske Betty twò kwè nan mwen, pa panse m te ka pranke l. E m te toujou di l m ap pranke l. Ok fan yo, m pral rele Betty ok, m ap fè l vin nan biwo m. Apre sa, nou pral wè sa k pral pase. Ok. Alo? Betty, Makouz, kòman w ye? Oh, n anfòm, n anfòm, n anfòm. Kòman sante a ye, w anfòm? Ok, ban m di w non, ban m di w kouz. Ou konnen jodi a, se yon jou kòmsi, m panse pèsonn moun pa twò nan aktivite, prèske lakay yo yo rete. Ou konnen lakay yo yo rete, e jis m ta vle w fon pase kote m nan biwo a, paske m gon sipriz pou ou. Ok kouz? Ah kouz oh! Pa fè sa kouz, bon m di w m gon sipriz pou ou. Wi! Oh, depi w tande sipriz se bon bagay. Ok, m pa bezwen di w. Kòman pou m di w nan telefòn nan, kouz? Oh, pa fè m bagay konsa non. M p ap ka di w nan telefòn, se vin jwenn mwen epi vin pran sipriz la, kouz. Ok, kouz mwen. M ap vini. Ah, kè w ap kontan. Bon, m di w yon bagay ke m konnen w renmen. M kite pou ou. Pase nan biwo a, kouz. W ap jwenn li. Pa gen pwoblèm, cheri. M ap tann ou. Ebyen, dakò, kouz. Dakò. Faniol di m konsa, èske sa m kite pou li a l ap renmen? M di l wi l ap renmen e m konnen l renmen pòm. Pa di anyen, nou mèt poze nou, nou pral konn sa k pral pase Faniol. Ok, m ap koupe videyo a paske m pa vle l twò long. Ok Faniol kounyela, mwen menm avèk Minèv, nou pral poze nou pou n tann Betty paske Betty pral parèt kounya. Li te di m konsa nan 20 minit l ap parèt. Ok, touswit, m santi kè m ap kase paske m pa wè kòman m pral frape prank sa sou Betty. Ok, Minèv avanse, avanse Minèv. Ok, Faniol e Minèv, men sa n ap fè. N ap chita sou biwo a la, epi n ap tann Betty. Ok, nou p ap di anyen, sèlman n ap poze nou. Nou p ap frape anyen menm, n ap rete tou dousman, n ap tann Betty k ap vini. Ok Minèv, e m konnen ou pral mete kòmsi yon fason ou pral mete w sou mwen pou Betty ka konnen e prank n ap prank li. Atansyon wi Minèv. E wè si w ta fè Betty konnen se yon prank li ye, m pa gen dwa janm fè prank avè w ankò non. Wè se yon prank m ap fè pou la premyè fwa paske m te di m ap pran Betty nan prank sa. Ok? Ok, ok. Vin prepare nou, vin prepare nou. Bon, men ban m chita la, ban m chita la. Chita la. Ok. Chita la. Sa se kado a, sa se kado a, kado a. Kado a. Kado a. Ey, non, men fò n ta sere l, fò n ta sere l pou l ka wè. Pou l pa gentan wè sa k la. Sere l, sere l, sere l pa dèyè kamera. Pa dèyè kamera, sere l pa dèyè kamera. Ok, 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 kite l la, kite l la. M panse fò l ta parèt kounya wi. Lè m pral di voye zye l. Fò l ta parèt kounya. Ok. Wi, fò l ta parèt kounya. Faniol, li prèske parèt. M tande bri l. Pa pale non, prèske rive. Poze nou tann. Oh kouzen, kouzen sa k gen la? Oh kouz! Pase. Pa vle mal non kouz, koman w ye la kouz? Mezanmi kouz! Ah ou konnen m son manman wi. Ah! Kouz mwen vin chita, vin chita non kouz, vin chita. Oh mèsi kouz la m vin ou bèl Oh kòman sa gen la? M ap konnen m ap ba w sipriz la. Vin chita kouz, vin chita. Oh oh, kòman chita? M ap ba w sipriz la cheri, sa w gen la kouz? Ok, fò m ba w sipriz la wi. Sa w gen la kouz? Poze w. Kouz. M p ap ba w manti, tande, wè sipriz sa m kite pou ou a la, w ap tèlman renmen l. Bon, mwen menm, panse nou ap parèt, e kounya Minèv parèt la epi m di Minèv konsa m ap rele kouz mwen, m kite yon bagay pou li. Minèv pa menm konn sa m kite pou ou a non. Konprann? E sa l ye la? Enben cheri, ou pa ka kouri di m kisa. An ou fè kè m cho, ou pa vle di m. Non, se sa w gen la. Menm mwen menm m mande l kisa l pa vle di m non. Non, men se ok, e pa kouzin nou ye? Wi, e kouzen li ye. Enben yo men sa w gen la, mwen kouzen w ap fè w sipriz epi w tann. Poukisa w pa tann? An ou fè kè m cho, ou pa vle di m sipriz. Ok, ok cheri, wè, pou sipriz sa, kòmsi pou m fè w sipriz sa, e kòmsi, e ou konnen jodi a n ap pran ti plezi nou, kòmsi m vle kouzin mwen fè yon ti danse pou mwen, yon ti danse pou mwen. Ki danse? On ti danse, fon ti danse mwen pou sa pou m ka ba w On ti danse kòmsi mizik o sengè jwe yo, èske se mal malase oubyen sa yo oubyen? Fè m konnen. Oh! Moun sa yo pou nou wè se pis yo ye wi. Oubyen m oblije mawozo. Oh! Mawozo cheri. Kouz mwen nan bagay sa. Non, moun sa yo pou mwen e moun e moun wè se pis yo ye, moun ki mouri. E pa moun ki chita sou pis non. An nou ap pase E pa avyon yo ye, e pa moun kap, e pa moun kap vin ateri non. Wè se pis, vle di moun kap repoze an pè. M pa bezwen konn moun sa pou mwen yo mouri deja. E pa bagay sa. Wè jodi a kouz se premye novanm, jodi a kouz se premye novanm, wap chwazi pou danse gede pou mwen cheri. Oh, bon ou konnen m pa renmen gede. Oh oh, wap danse, ou pa renmen gede? Non, m pap danse gede. Ah, kouz ou pa renmen gede. M pap danse gede. Poukisa ou pap danse gede a? M pap danse gede paske m pa renmen gede. Bon, pa bal sipriz. Ah men m pa ba w sipriz, ok. Oh, Ay bon m pa konn kisa li ye, oh oh, anmen. Ou pa konn kisa li ye. M te dwe konn kisa li ye, si w pa konn kisa li ye, wap danse gede a? Ok, wi, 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 Minèv, wi. Wi, si w konn kisa li ye. Wi, depi w di m kisa li ye, m ap danse gede a. Men depi e pa yon bagay m renmen, m pap danse gede a non. Ok, kouz. Ou konn kisa m kite pou ou? M pase nan makèt la cheri. M achte yon valè pòm pou ou cheri. Pòm? Wi cheri, pòm. Ok. M dakò pou m teste gede a. Ou ka montre m li? Oh oh! Amen, amen, oh, sa, se sa. Danse gede avan. W ap danse gede avan, m ba ou pòm nan oh. Oh, anben ou gen mizik gede la oubyen w ap fè mizik pou mwen nan bouch ou? Non, m pa bezwen. Gede pa bezwen mizik non. M pa bezwen gen mizik gede. Sèlman, depi ou danse gede mwen m alèz. Paske m ap jwe avèk kouz mwen. W ap still fè yon ti makiyaj. Wi, oh. Ok, anben nou gen makiyaj la? W ap still mete yon wòb sou ou, paske rad sou ou a p ap ka danse gede. Kisa? Nou gen wòb lakay nou an la? Bon, m ka tcheke l pou ou. Wi, ok, ok, fòk m ta al makiye a. Ou mèt fè nan koridò sa la. Pi devan w ap jwenn yon chanm ou mèt antre ladan. Epi w ap jwenn bagay pou makiye. Tout nou ka fè gede a cheri. Ale kouz, ale kouz. Lale. Lale, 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 l ap vini wi. Lale, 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 gade. Li, poze nou, Minèv. Lale al mete makiyaj pou l vin danse gede. Li konnen li pral manje pòm timoun. Mezanmi, timoun pa gon goud non timoun. Mezanmi, m achte pòm. Ki bò sa? Anyen menm non. Ret la, m ap koupe videyo a lè l vini. Lè l pral vini, ok, m ap relanse l ankò. Ok, e fanatik yo, kounye la m panse fòk Betty ta parèt kounye la. E m tande bri pye l wi. Ann ale pou n prepare pou n. Ok, ok, an nou poze nou. Di kò nou. Fan yo ret la, ret la, ret la. Ret branche, poze nou. Minèv! Gade kouz mwen! Mezanmi! Ou fre! Oh, kouz ou anfòm, kouz ou anfòm. Si e pa t pou pòm nan m pa t ap danse non. Anben o! Anben. Anben ou konnen m konnen ou renmen pòm. Ou renmen bagay. E jwe n ap jwe kouz. De m vin fè yon ti danse fòk nou ban m pòm nan wi. Oh, pa ba ou menm. Pou n dakò fè gwo Pa gen pwoblèm. Ok kouz. Nou konnen m pa twò konn danse gede. Ki jan pou m fè la? Oh, w ap danse? Fè ti vole, vire. M pa konnen cheri. W ap danse souke kò pou ka jwenn pòm nan. Nenpòt jan w danse gede. Woy, kouz mwen danse gede. Danse gede, woy. M ap danse avèk kouz mwen. Oh, m bliye bagay m ap danse non. M pa konn danse gede. Kouz mwen pran fò. Bon, kounya ban m pòm nan non, ban m pòm nan. Oh. Hein. Oh, kouz, men sa w gen la, kouz? Ok, pa gen pwoblèm, cheri. Ma, ok, vini, vini, vini. Ou konn sa w fè? Ou va netwaye vizaj la. Paske m te jis bezwen w fè kè m kontan, ba, mwen lè kouz mwen w ye. Ok, ok. Jis, w fè kè m kontan. Nou konnen m pa renmen gede deja. Cheri, nou konnen w pa renmen gede, cheri. Pa gen bon pwoblèm ye. Gad kòman vizaj ou bèl, cheri. Ou bèl. Ou bèl, wi, cheri, ou bèl, wi. Ok, al lave vizaj la, aprè sa, vini ou vini, n ap ba ou pòm nan. Ok? Ok. Ou mèt fè sa. Ou mèt ale al lave vizaj ou, cheri. Ok. Dakò. Men se kouz mwen gentan fache. Pòm nan la, cheri. Pòm nan la. Cheri. Li kwè l pral jwenn pòm. La, l ap kaka. Ey, fanatik yo. Li konnen l ap jwenn pòm nan vre wi. Li konnen l ap jwenn pòm nan. Men, mwen menm avèk Minèv, nou konnen pa gen pòm. Pa menm yon dola Dunamis pa t gen nan pòch li. Poko, li ka fini la. Ok, ok. Ey, n ap tann li vini ret branche. Ok. Ret branche, ret branche. Bon, m al gade si l p ap vini. Ok, ok. Mwen, m ap poze m la, m ap tann li vini. Prank! Prank! Sa se premye prank Dunamis sou Premye prank Dunamis sou Betty. M panse kounya Betty fò Betty ta prèske rive la. M ap poze m p ap fè bri m ap poze m fan yo m ap tann Betty ok. M ap tann. La n ap tann li. L pral konnen l ap jwenn pòm. Ki bò sa? P ap gen pòm. P ap gen pòm. E, genlè menm yon ti sirèt p ap genyen. Kouz pa gen anyen menm non. Pa gen anyen menm. That's right. M te bezwen, paske kouz mwen di m konsa m pa ka pranke l menm, m te bezwen pranke l. Non, fò n te pranke l jodi a. Wi, li toujou ap di m pa ka fè prank sou li, bagay. E sèlman l di m li pa renmen gede. Non sèlman m pranke l nan yon bagay ke m konnen li pa renmen ankò. Ey, Dunamis! Jodi a la fache anpil wi. Pa fache! Bon kote. Li pa ka. Ey, li lè, fan yo, m gen enpresyon Betty ka tèlman fache, m gen dwa pa janm fè prank ankò. Ah, nou ka pa janm ka fè prank ankò. Nou pa konnen. Èske l pa sispèk? Nou pa konnen. E depi nou rele l kounya l pa. Men, prank la gentan lès, e gentan ap frape la, nou pa ka fè anyen. Nou pa ka di anyen, n ap kite prank lan jan l ye a. Jan l ye n ap pran l. N ap pran l, li vini fache l kraze nou. Men sèl kamera m p ap kite l kraze. Ya, sèl kamera m p ap kite l kraze. Men prank lan, kite prank lan jan l ye a. N ap tann li vini. Oh, li prèske vini. E, m poko wè l non, sa k pase la? Ah, li genlè nan wout wi. Oh, men kouz mwen, oh, waw, kouz. Bon, bon, dèyè bon nan m vin la wi. Oh, kouz, sa gen la, kouz? Sa gen la move a. Kouz mwen, cheri. Wi, kouzen. Linè, sa kouz gen la? Men kouz sou la, bro. Non, men ban pòm nan, Kenzo, pou m te tout ap pati. Ou deja konnen jodi a e premye novanm li, ou pa konnen moun pa deyò fasil. M prale jis lakay mwen. Pa gen pwoblèm cheri, enben ok poze. Fèmen zye w, ok, kanpe, kanpe, kanpe konsa. Fèmen zye w, kanpe konsa. Fèmen zye w epi, sa w tande a, m pral ba ou sipriz la. E pa on pòm ni de pòm, se plizyè pòm. Sa vle di se pòm. Ya cheri, fèmen zye w. Minè, vin fèmen zye l pou mwen, Minè. Pase pa dèyè, fèmen zye l. Ok pou m ka ale pran pòm nan pou kouzin mwen. Ok, fèmen je l. M pral pran l pou li. Ok kouz, ouvri zye w pou wè pòm nan kouz. Bedeng! Oh! Kouzen. Prank cheri. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Genlè e je m pral lave moute. Prank, men kouz, prank. S on prank li ye kouz. Prank? M pa nan bagay sa avè nou, m pa nan bagay sa avè nou deja konnen sa k rele prank lan m pa vle wè l. Sou di nou fè m danse, nou fè m danse yon dans m pa menm renmen danse menm. Epi nou pou pòm, kot kot pòm nan? Kot pòm nan? M pa renmen sa non mwen, m pa renmen sa. Non m pa renmen sa, lage m pa manyen m. M pa renmen sa, pa manyen m. E pou yon minèt te miche konnen wi. Lage m pa manyen m. Pa manyen m. M pa menm renmen gede menm epi tou nou vin fè m danse gede pou pòm. Pa manyen m. Wi pa mwen. Epi tou men sa k pi di ankò wi. Yo rele m sou telefòn m ap soti soti m wi. Vin fè m vin la, vin fè m danse gede, gede m pa menm manje menm pou pòm. Yo, ou te di m konsa, m pa ka pranke w. Bagay sa li panse ki nenpòt 6 mwa si l pa gen nan. Ou sonje bagay sa toujou? Wi, paske m te di m ap pranke w kanmenm. Mwen m pa renmen sa, pa manyen m, moun pa manyen m. Epi tou men sa k pi, pi, pi bèl la ankò wi. Yo fè m mas. Vin salye fanatik yo. Vin salye fanatik yo konsa. M pap salye okenn fanatik la baz. Malgre nou pranke w vre, M pap salye fanatik yo. Fanatik yo, fanatik yo, Betty fache, Betty fache pou prank lan. Salye yo. Mwen menm kontan m ta pale la m pap zanmi w. M pap zanmi w, m pap zanmi w. Pale, pale, cheri, Sa pa ka mete m nan. Pale, pale, mwen pale a fan yo, pale a fan yo. Mwen salye yo. Fanatik yo kòman nou ye kòman nou ye non pam se Betty bagay sa gen plizyè tan depi l di lap prenke m men m pa janm panse sou sa mwen m panse l bliye bagay konsa men sa k pi di a ankò li pran m li fè m danse gede on bagay m pa menm renmen menm poutèt pòm e sa k fè yo di w konsa manje w pi renmen an se ladann wap mouri. E pa manti. Men yo vin fè m danse yon bagay m pa menm renmen, m danse gede poutèt pòm yo pa menm ban m pòm menm. Kòman nou ye, kòman nou ye, m salye nou e m kontan menm ke m fache e kouzen m, kouzen m pa zanmi m ankò. Menm kwè m ansanm la avè l la men m pa zanmi l. M tou pa zanmi l menm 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 bon. Ok kouzen, ok kouzen pa gen pwoblèm. Babay. Ok, gede. E jan Betty pale a, Betty fache, ta sanble Betty pral tire revanj. Pa gen pwoblèm Betty map tann ni apre prank sa m konnen w pral travay sou yon prank pou mwen oubyen yon zak m pa konnen map tann ni ok fan yo se konsa l te ye paske Betty te toujou di ke m paka prank li jodi premye novanm nan mwen prank Betty pou pòm ok.